Jan Trèfon ye la avè m lan, sa e manti. Li plen fanm. Jimmy wi. Oh. Jimmy plen fanm. M pa konn lè m kwaze Jimmy yon kote pou m pa wè Jimmy antoure. Epi pa menm fanm menm non. Yon bann kokorat. Mwen m pa wè poukisa w renmen Jimmy la. Ou bèl ti fi tankou w kote Jimmy pran. M pap kapab se pou sa. Kokorat menm. Oh oh. Aprè m kwaze la sou wè ak Samuel la fè mwen sezi paske m konnen zanmi. Oh. Mèsi sèm. Kòman pa ap sere manyen? Ah, se bèl timoun wi bay. Talè w al mache nan talè pandan w nan lari a la, yon kokorat al ka pral fè eksplikasyon pou kiyès, pou Jimmy. Sa bèl vre wi. Ah, bon zanmi m ye, m tap ka gen de nan tou m pap kite w foure tèt ou piti. Mèsi wi. Bye bye. M al pale ak vagabon an la. Ah. M ap mete nan bòl. Ou te sipoze fè l deja. Ou te sipoze fè l. E pa nan bagay al gaspiye minit, al achte minit pou rele l non. Tou kite l, ou pa nan bezwen nan bezwen pale avè l. Sa w pral konkli a? Tou kite l, kite l. M sezi wi. Ah, w ap sezi pou mwen enpav. Ou pa t gentan wè. Depi tan ou pa janm di m anyen. Ah, men m t ap tann bon moman. M t ap tann bon moman. Mèsi. Antouka, e sa, m te vin di w. M ale. Ou ale? Anben ok, sè m ap Ou pa janm mennen m deyò lakay. M ap mete w pwochèn fwa. M ale. Ale non. Oh, si madanm ap vin la. Sa w pou fè pou madanm mwen an? Kisa? M anfòm, m anfòm. Pou kisa menm? Madanm mwen k pou di m bagay sa yo menm. Madanm ou gen m pa gen. Mèsi. Oh, ou renmen m? Ou pa konn kiyès ki madanm mwen? Si l ap vin la lwès kounya, sa w pral di? Jimmy, sispann pale m de madanm, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. M ap di w yon bagay sekrè. Kisa? Ou konn madanm e bon zanmi m ye? Enhen, m konnen bon zanmi m. Ou konnen li gen plizyè lòt nèg? Ponpon gen plizyè lòt nèg la ye? Ki kote yo ye? Ki kote yo ye? Si w te li menm, ou te gen plizyè fanm, e kote w ap resevwa l la, ou t ap vin avèk tout fanm yo? Ponpon k ka fè m sa? M pa kwè. Antouka, e se sa. Oh! Ponpon k ap twonpe m nan? Kiyès w panse k ap konnen sa anvan, ou menm oubyen mwen menm? Non. Ou se zanmi m, se vre, men m pa kwè, m pa kwè Ponpon te ka fè m yon bagay konsa. Men kilè w ap kenbe l? Kenbe l pou mwen. W ap kenbe l flagran deli w ap fè? Ok, kanmenm kòm ou se bon zanmi l, m ap eseye kwè. W ap kite avè l? Kite pou kite avè l. Bèl ti gason. E lè m kite avè l la, kisa, a kisa, kijan m pral rete mwen? Apa, ou pa renmen li? Ou pa renmen l? Ou pa renmen mwen? Ah, m fidèl. Gason. M fidèl. Pa de cho, non. Pa de cho. M ap eseye. Ah, bebe. Ah, ou ka twonpe m tou non, cheri. M p ap twonpe w. Dat sa w pa t gentan wè mwen non. Ah, gen bagay vre, gen bagay. Oh, wow. L ap twonpe m vre, wi. Li pa renmen m vre, pa vre? M renmen sa, konsèy yo te bon.